Jodi a la mezanmi, sa nou wè k ap pase an Ayiti, nou pa ka pale sou rezo a mezanmi, kote nou wè an Ayiti, kote nou deja konnen komisè Muscadin mete yon gang atè, nou deja konnen nan agrese, lage anpil kout bal k ap tire tou mezanmi, anba lavil mezanmi, nou wè jan bandi yo fè yon ti tou nan yon mi anpi yo mete bouch zam nan nan ti tou a anpi pou sa pou lè lapolis yo ap parèt mezanmi pou yo ka vide bal sou lapolis yo. Men lè n ap gade nan moman sa nou deja konnen Kenyan yo ki te antre an Ayiti yo nèg sa yo te vin avè yo bon cha e pa di ke vye cha w ap tire bal sou yo ki pral pèse nou deja konnen kote nou wè anba lavil mezanmi jan gen anpil moun ki mouri mezanmi bandi mele avè inosan nou deja konnen lè se gè ki gen mezanmi nou deja konnen anpil moun ap tonbe paske n ap gade jan gen moun ki kouche atè mezanmi yo kouvri yo avè rad sou yo kote gen anpil m ap gade e la pou nou wè se Ayiti p ap janm fè yon chanjman vre m ap gade yon fi mete yon kagoul nan tèt li pou l ap pale o Kenyan yo e ap fè anpil masak an Ayiti nou deja konnen Teriel tou mezanmi bandi yo di Teriel an afè avè yo tout bon nou deja konnen Teriel li menm jou l mete pye atè an Ayiti mezanmi nou deja konnen gen anpil bandi k pare pou li nou deja konnen Teriel li menm lè l ap pale li pale pou tout moun ka tande sa l ap di nou deja konnen Teriel li menm li pa nan di ke nan voye di bandi li menm paske li di anba lavil kote gen anpil bandi k tonbe nou deja konnen nèg sa yo sipoze ale nan ti peyi san chapo e si bandi si lapolis ta kenbe jan yo kenbe antre jodi a la nan vide bandi atè n ap wè yon chanjman ap fèt an Ayiti paske jan bandi yo kòmanse ap pale a paske bandi yo pale.